Ou genyen, le monde entier konnen w gen 4 madanm, dayè ou vin sou plato a tout 4 madanm ou jodi an, sa k pase lis lan vin pi long? Oubyen gen nan, gen k deziste piske gen kèk jou la yo bezwen rèn yo wè rèv sa poko ka reyalite? Kote medam sa yo, yo toujou la? Lè m te vini sou plato a, m te vini avèk 3 madanm. Konbyen w gen kounye a? Li 8? Kounye a se 2 ki rete lakay, alò se 2 ki la avèk mwen lakay la. Li, Silvanie avèk Carole nou wè ansanm avèk li a, yo toulè 2 te nan lis madanm Leveye. Lè Sifas Leveye, mesye sa fè konnen se li menm ki pral wa peyi Dayiti. Humm, ala de koze. Gen rèn, gen wa. Finalman nou pa konn pou kiyès palè a ye. Nou pa konn konbyen palè k ap genyen, m pa konnen si se palè, si se twòn. M pa konn sa l ap ye a. Ok, mesye sa li menm li fè konnen Bondye e ba li pèmisyon pou li genyen plizyè madanm. E li gen yon fi nan men l, fi sa se nan men yon lòt nèg li pran l. Fi a marye avèk mari l e li menm li Bondye voye l al pran fi a lakay mari a. M pral kite nou gade tout videyo a men avan sa m ap salye nou. E bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo kòman nou ye? Izo Aktyalite antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mèsi a ou menm ki abòne avèk chanèl sa e ou menm ki poko abòne silvouplè fè sa. Sonje peze ti klòch la, aktive l tou sou tout pou kapab notifye chak lè Izo poste yon videyo. M ap kite nou gade tout videyo a, pran san nou tande e konprann. Pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi w. Enjoy! Silvanie di Bondye rejte m. 1, poukisa l di Bondye rejte m? Paske. Ou gen twòp madanm. Non, paske mwen fè adiltè. Poukisa l di m fè adiltè? Paske tou senpleman, li, Silvanie avèk Carole nou wè ansanm avèk li a, yo toulè 2 te nan lis madanm Leveye. Men te gen yon lòt dam ankò, yo, medam yo pa t vle lòt dam nan. Kòm yo pa t vle lòt dam nan, mwen menm m te di yo ke mwen te nan, m fè sèks avèk lòt dam nan, se yon fason pou yo te ka sispann di yo pa aksepte lòt dam nan. Kounye a, kòm mwen di yo sa, Silvanie al fè yon live, li di wi Letènèl revele l, Leveye nan adiltè. Men an reyalite, m pa t janm al nan relasyon seksyèl avèk dam nan vre. Se yon fason m te di yo sa pou li menm avèk Carole te kapab kontenir yo. Paske ni Silvanie ni Carole, se pa yo menm ki te mete tèt yo nan lis Leveye kòm rèn, kòm madanm Leveye. Men si Letènèl mete yon lòt moun, nou pa t sipoze di nou p ap aksepte l. Nou te montre ke nou, volonte nou ale twò lwen. Carole pral rèn tou? Non men Carole te rantre an Ayiti se te pou Leveye, se pa t pou Silvanie. Men Carole di l genlè pa, bagay sa se yon pwojè itopik li ye bagay pou l vin rèn nan. Non. E sa k fè l al jwenn Silvanie. Non. M wè sa Silvanie l ap mache wi. Non, non, se paske Carole fè des erreurs sou wout la. Paske ban m di w, sou wout rèn nan se yon wout ki ekstrèmeman difisil. Nenpòt erè yon moun fè ou kapab tonbe. Alò pou m ap fini avèk Silvanie. Imajine w Silvanie ale lakay mwen, Silvanie wè se m ap viv nan kondisyon pou li menm ki de povrete, li wè se kabrit m ap okipe, li di Bondye pa t ap janm pran yon pòv tankou m pou l mete m nan tèt yon wayòm. Men mezanmi, kisa sa vle di pou w di kòmsi paske m pòv, Letènèl pa t ap ba w pòv kòm mari, Letènèl pa t ap pran pòv pou l mete nan tèt wayòm nan? Sa vle di evidan, sa vle di Silvanie pwouve ke l pa konnen Bondye. Lè pa egzanp m pran sè Lora, sè Lora di konsa ke Leveye gen anpil madanm li rale yon fanm lakay mari l. Men si sè Lora di, la plizoumwen m bay Silvanie yon ti kredi paske Silvanie di se Letènèl ki revele l. Men sè Lora, men te gen yon lòt dam ankò, yo, medam yo pa t vle lòt dam nan. Kòm yo pa t vle lòt dam nan, mwen menm m te di yo ke mwen te nan, m fè sèks avèk lòt dam nan, se yon fason pou yo te ka sispann di yo pa aksepte lòt dam nan. Kounye a, kòm mwen di yo sa, Silvanie al fè yon live, li di wi Letènèl revele l, Leveye nan adiltè. Men an reyalite, m pa t janm al nan relasyon seksyèl avèk dam nan vre. Se yon fason m te di yo sa pou li menm avèk Carole te kapab kontenir yo. Paske ni Silvanie ni Carole, se pa yo menm ki te mete tèt yo nan lis Leveye kòm rèn, kòm madanm Leveye. Men si Letènèl mete yon lòt moun, nou pa t sipoze di nou p ap aksepte l. Nou te montre ke nou, volonte nou ale twò lwen. Carole pral rèn tou? Non men Carole te rantre an Ayiti se te pou Leveye, se pa t pou Silvanie. Men Carole di l genlè pa, bagay sa se yon pwojè itopik li ye bagay pou l vin rèn nan. Non. E sa k fè l al jwenn Silvanie. Non. M wè sa Silvanie l ap mache wi. Non, non, se paske Carole fè des erreurs sou wout la. Paske ban m di w, sou wout rèn nan se yon wout ki ekstrèmeman difisil. Nenpòt erè yon moun fè ou kapab tonbe. Alò pou m ap fini avèk Silvanie. Imajine w Silvanie ale lakay mwen, Silvanie wè se m ap viv nan kondisyon pou li menm ki de povrete, li wè se kabrit m ap okipe, li di Bondye pa t ap janm pran yon pòv tankou m pou l mete m nan tèt yon wayòm. Men mezanmi, kisa sa vle di pou w di kòmsi paske m pòv, Letènèl pa t ap ba w pòv kòm mari, Letènèl pa t ap pran pòv pou l mete nan tèt wayòm nan? Sa vle di evidan, sa vle di Silvanie pwouve ke l pa konnen Bondye. Lè pa egzanp m pran sè Lora, sè Lora di konsa ke Leveye gen anpil madanm li rale yon fanm lakay mari l. Men si sè Lora di, la plizoumwen m bay Silvani yon ti kredi paske Silvani di se Letènèl ki revele l. Men sè Lora, se yon moun k al chèche koze nan lari a epi ki vin di men sa Leveye fè. Si w di m rale yon fi kay madanm, sa vle di se yon fason pou di tout moun se maji m fè. Si se maji m fè, enben fò Letènèl ta di w ki priyè m te fè, lakay ki gangan m te ale. Rojina te marye avèk yon mesye. Mesye a al vann Rojina pou l te kapab depite. Letènèl te wè lavi Rojina an danje, sitou se pa t mari desten l, men Letènèl ban, Letènèl di m al chèche Rojina lakay mari l, paske se pou mwen l te destine. Enben mwen m fè egzakteman sa Letènèl di m fè e Èske nou pa pè? Ban m di w, èske w pa pè dèfwa lè w ap di Letènèl, Letènèl, ou pa yon ti jan pè? M pè. Dèfwa, paske se yon non ki sakre. M pè. Non, se kesyon m poze w. Si te gon, si ou konnen yon non ki bokou pli sakre, ke se li menm m ap di. Paske mwen menm m konnen sa m ap priye avèk Letènèl, m pa bay tèt mwen manti. E bò kote Non, paske gen anpil farizyen, anpil ipokrit tonm blanchi ki site non Letènèl anpil tou wi, ou konn sa? Non, m pa gen pwoblèm avèk yo. Men mwen menm m konn sa m ap regle avèk Letènèl. E bò kote Rojina, Letènèl a di Rojina, kite lakay mesye kote ou ye a, vin jwenn Leveye, paske se Leveye ki mari ke m destine pou ou, e kote ou ye a ou an danje. E Letènèl revele Rojina tout bagay Josten fè pou Josten touye l. E nou tout nou konnen nan peyi Dayiti, an jeneral, depi nèg la bezwen pouvwa, li pa gen krent pou Bondye, premye sa l fè, swa l bay pitit oubyen l bay madanm li. Enben, Letènèl, li menm, li pran, ki te wè la fin dè le kòmansman, li di m fè, li di m aji, mwen aji. E malgre tout sa Josten fè pou ke misye te touye m, malerezman l pa kapab. Josten sa ki mari kiyès li ye? Mari Rojina. Ok. Malgre tout sa l fè pou l te touye m, malerezman l pa kapab paske mwen menm mwen fè egzakteman sa Letènèl di m fè. E si jodi a Letènèl di m fè kèlkeswa bagay la, mwen menm m ap fè l e m pa gen anyen pou m pè, m pa gen anyen pou m krenn. E si mwen menm s on moun ki te pè pou responsablite Letènèl ban mwen fas ozameriken, mwen menm pa t ap, mwen menm t ap tou rale kò m. Dakò. Ou genyen, le mond antye konnen w gen 4 madanm, dayè ou vin sou plato a tout 4 madanm ou jodi an, sa k pase lis lan vin pi long? Oubyen gen nan, gen k deziste piske gen kèk jou la yo bezwen rèn yo wè rèv sa poko ka reyalite? E. Kote medam sa yo, yo toujou la? E lè m te vini sou plato a, m te vini avèk 3 madanm. Konbyen w gen kounye a, li 8? Kounye a se 2 ki rete lakay, alò se 2 ki la avèk mwen lakay la. Marlène, malerezman Marlène, Letènèl te, Marlène, malerezman Marlène, Letènèl te mande Malèn pou l, pou l, pou l, pou l kite lakay mwen. Poukisa? De sa k avè w yo, ban m detay non. Kiyès yo ye? De sa k avè mwen, se Marilinda avèk Rosgina. Poukisa Letènèl te mande Malèn pou l kite? Paske jisteman, se te yon pitit Malèn Letènèl te chwazi. Men Malèn te twouve ke pitit li a se timoun, li pa ka jwe jwèt sa a. Malgre, kò, alò, Letènèl te di se Malèn ki pou regle bagay la. Epi Malèn jwe jwèt la an favè l, Letènèl di Malèn, o mèt vini. Letènèl pyeje Malèn, san Malèn pa rann li kont. E lè Malèn fini, Ou sonje si Solimon te di w se yon nèg imoral? Letènèl fè Malèn soti, soti nan ekip la. Moun nèg ap pale Bondye, l gen tout madanm sa yo, se yon imoral. Tande, tande, ban m di w sa k rive. Ban m di w sa k rive. Petèt se konsa l te toujou ye. Wa yo te toujou gen plizyè madanm. Pa gen okenn wa sou latè ki janm gen yon sèl madanm. Se konsa l toujou ye. E se pa sèlman tout wa ann Izrayèl yo, ann gade pou nou wè. E jan m toujou di nou, Moyiz, ke tout moun trè, ki trè konsidere nan Labib, Bondye di, Moyiz te gen de madanm. E aktyèlman, gen de lòt madanm ankò nan lis la. Gen sa ki aletranje, gen sa ki ann Ayiti, gen Letènèl pale avèk. Lis sa, kòman w vle l rive? Se pa mwen ki konnen, m pa konnen konbyen l ap rive. Non, men kòman w vle l rive, di m non, paske gen lòt toujou. Sensèman, m pa konnen konbyen l ap rive. M pa konnen konbyen l ap rive. Èske a paralèlman a de medam sa yo k nan kay la, san konte lòt ou di k aletranje, èske w bay kèk tèk deyò kòm fiti wa? Gen kèk moun ou teke, ou pike, m pa konnen, si w vle m di l konsa. Non, non, m pa se. Non, non. Non, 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 pa fè sa. Non, non, m poze kesyon. Èske pa gen lòt moun ou pike, w ap pike deyò? Non, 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 pa fè sa. Paske ban m di w sa k rive. Non, men, relasyon seksyèl la, si w bit ou kanpe a, ou di l ka vin pi, lis sa ka alonje. Non, li gen, non, non. Se Letènèl ki idantifye moun yo. Se pa mwen menm ki idantifye yo. Paske m ap di w bagay la. Ban m pale pi klè. M te yon ti jan ap awondi lèzòm. M t ap di pike. Èske pa gen moun ou kouche avèk yo? Non, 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 m pa fè sa. Medam deyò, sou kote, ou sòti avèk yo, w ap kouche avèk yo? Non, non, non. Paske ban m di w, se Letènèl ki idantifye medam yo. Li gon pòte mistik ladan. Si m, gen de erè si m fè li, mwen menm m kapab pèdi lavi m. Donk, difèt ke m kapab pèdi lavi m, m pa gen dwa pou m fè erè. Donk, se sa m vle nou konprann. Donk, sa pa depann de mwen. Konbyen madanm, kiyès yo ye, li vrèman pa depann de mwen. Ou di se Letènèl ki chwazi medam sa yo pou ou? Wi, Letènèl ki chwazi. Letènèl ap fè pwomosyon pou nèg gen pwomosyon bigami, m pa konnen pou nèg gen 10 fanm, etsetera. Ban m eksplike w. Sa se nan Ansyen Testaman w ye la oubyen m pa konnen nou? Pierre Richard, ban m di w sa k rive. Nan Ansyèn Alyans ou Nouvèl Alyans? Ban m eksplike w sa k rive. Tout sa w wè k fèt jodi a oubyen ki te fèt yè, li kapab toujou refèt. Men se pa ou menm ki pou pran inisyativ pou fè l. Men depi Letènèl deside pou l fè l, oubyen Letènèl chwazi yon moun li mande pou l fè l, inevitableman w ap fè egzakteman sa Letènèl te di pou l fè a. Yonn nan bagay ki klè, nou konnen wa pa konn gen plizyè madanm. Letènèl di li pral mete wa nan peyi Dayiti. Deja, fò tout moun te atann yo ke wa t ap gen plizyè madanm. E Moun, medam yo tande ki di w, yo menm yo pa gen mari, yo pral rèn nan. Men Letènèl montre m, mennen m al lakay yo pou Letènèl montre m ke kòman Satan ap kouche yo. E se, anfèt, tout kalite demon ap kouche yo. Pa met nan tèt ou kòmsi moun nan, wi, li pur paske li pa nan relasyon avèk gason. Lwen de la! Lwen de la! Ah, ok, ou nan relasyon mari e fanm de nwi. Men jisteman, mwen menm, se sukib yo k ap kouche w. Se pa Letènèl montre m, e tout moun yo konnen gen yon lè, Letènèl, Silvani di Letènèl montre l ke e li sou nan plas kote pou ga mari l te kouche a, gon chen k vini k pipi sou li. Alò pou moun yo, se yon bagay ki senp ke l ye. Rete trankil, tande.